Bonjou entènèt, bonjou abòne mwen yo, e bonjou tout zanmi k ap fè pati chanèl la. Jodi a, mwen pote pou nou yon konsèy. E avan, m ap mande nou de bagay. Èske nou konnen deja ki prekosyon pou nou pran pou kowonaviris la pa rive sou nou? E konbyen nan nou menm ki ta renmen genyen viris la? Ok. Konsèy mwen jodi a se kisa? Nou pa soti nan lari san bezwen, toujou evite fè fwotman avèk moun. Lè nou soti nan lari toujou lave men nou, toujou kòm yo jan yo mande nou an 20 segond lan pa neglije lave sitou fant dwèt yo bagay lè nou soti nan lari bagay pran tan nou avèk yon savon byen lave l bagay jis pou nou evite viris la antre sou nou. Rad nou soti nan lari a, toujou fè fason nou chanje rad sa a avan nou fè va e vyen antre soti nan kay sa a pou pa enfekte lòt rad ki pwòp yo. Mwen mande nou toujou pran prekosyon, tankou Mina. Mete kach nen. Si nou pa gen kach nen, nou jwenn yon ti mouchwa konsa, wè. Gade, konsa. Men, se toujou pwoteksyon. Nou pwoteje tèt nou, pwoteje zanmi w e pwoteje fanmi nou. Pwoteje moun k ap viv anviwònman yo. Si nou fè sa, l ap bon pou nou, l ap bon pou tout anviwònman an. E m mande nou jodi a, tanpri, swiv konsiy sa yo e fè yo pa neglije. Jodi a m pote konsèy sa pou nou, demen si Dye vle, m ap pote yon pi bèl videyo pou nou. M ap di nou, pa neglije kòmante anba videyo a, abòne avèk chanèl la e ba l yon like anba paj la. Konsa m ap ankouraje plis. M mande nou silvouplè ede m avèk videyo a pou m kapab plis avanse. Mwen di nou mèsi. Mèsi e mèsi m renmen nou tout ok baww.